Bonjou, bonswa, bon retou sou chèn nan, se Mike, ann fè lajan sou entènèt la. Ebyen, si se premye fwa w tonbe sou chèn sa, ebyen, byenveni paske nou renmen w epi n ap ede w reyisi nan lavi etap pa etap. Ebyen, si ke ou se youn nan moun ki konn tande m deja, mwen renmen w tou e ke mwen tounen pou yon lòt videyo pou nou aprann fè lajan sou entènèt la. Ebyen, sijè nou gen nou pote pou ou jodi a se kòman aprann fè kòb ka fè rèv ou yo vin yon reyalite. Kòman aprann fè kòb ka fè rèv ou yo vin yon reyalite. Ou ka di, a kisa w ap pale konsa, sè Mike? Èske moun ka aprann fè kòb? Wi, moun ka aprann fè kòb. Aprann fè kòb jounen jodi a, li vin yon metye. Aprann fè kòb jounen jodi a, li vin yon metye, e se metye ki depase tout lòt metye. Paske vrèman vre, ou pa ka rive fè kòb san ke ou pa aprann fè kòb. Ebyen, jodi a, nou pral wè de etap kòman pou w aprann fè kòb e kòman pou fè rèv ou yo vin yon reyalite. Ok? So, kwè m te di nou, kòb se yon reyalite. Kòb se yon reyalite, e aprann fè kòb se yon metye. Kòman m ka dekrive sa? Kòb se yon reyalite, e aprann fè kòb se yon metye. Kòb se yon reyalite paske èske gen youn nan nou la k ap tande m jounen jodi a ki ka di m ke, a, ou konnen sè Mike, m ka viv san kòb mwen menm? Non, si nou di sa, nou konnen kategorikman kote nou di la ke n ap bay manti a pwòp tèt pa nou. Ke nou pa ka viv san kòb, ok? Nou pa ka viv san kòb. Se sa k fè, sijè kòb la, li dwe se yon sijè ki enteresan e li dwe se yon sijè ke nou toujou vle aprann pou konnen ke kòman pou nou gen yon ekilib finasyè. Kòman ke nou dwe gen yon ekilib finasyè. Se sa m vle di nan aprann fè kòb ka fè rèv ou yo vin yon reyalite. Nou pral dekouvri jodi a 5 pwen kòman aprann fè kòb ka fè rèv ou yo vin yon reyalite. 5 pwen kòman aprann fè kòb ka fè rèv ou yo vin yon reyalite. M te eseye ekri pwen sa yo so that ke m pa bliye anyen e ke m ka ban nou tout an detay kòman ke nou aprann fè kòb ka fè rèv ou yo vin yon reyalite. Ebyen, ann nou fè yon ti pataje de sitiyasyon nou, eksetera. E èske vrèman vre, ann Ayiti, nou dwe aprann fè kòb? Ok? Si nou pa aprann fè kòb tou, konnen, si nou pa aprann fè kòb, nou ka aprann fè yon lòt bagay, wi, paske aprann fè kòb la, pou m di nou, sikolojikman, li natirèlman lakay nou. Konprann? Li natirèlman lakay nou. Ebyen, youn nan envitasyon m avè nou jodi a, se panse kòm yon antreprenè. Panse kòm yon antreprenè. Ok, ou konnen, nou p ap priye pou pwoblèm rive, men kote ou wè k gen yon pwoblèm, gen yon opòtinite. Chak kote k gen yon gwo pwoblèm, gen opòtinite. Aktyèlman la, Ayiti pa ka fonksyone a, pa gen prezidan, pwoblèm, eksetera. Ebyen, se yon bèl opòtinite pou moun fè richès. Se sa fè, nou konn di, a, lòt peyi yo bezwen pran peyi a nan men nou, pandansetan nou menm n ap kouri kite l. Ebyen, se opòtinite ki ladann nan ke y ap vin pran. Se opòtinite ki ladann nan ke y ap vin pran. E se menm bagay sa a, menm Leta ameriken kounye a y ap fè, ke yo di, ok, ban nou ouvri peyi nou, san ke yo pa bezwen goumen pou viza, yo sèlman ap peye kòb la vrèman wo, kòb w ap depanse pou arive rive nan pwogram Biden nan. Ou konprann? Se youn nan rezon k fè sa se mwayen e jan Ayiti difisil la, so si yo lage biznis sa, ok, l ap byen mache. Ou konprann? L ap byen mache. E depi moun nan gen posiblite, l ap vann tout sa k posib pou l ka arive peye epi. That's all. Sa vle di chak kote k gen yon pwoblèm, chak sa k gen yon pwoblèm, ebyen, gen yon opòtinite. Envitasyon m avè nou jounen jodi a se, ok, si toutfwa w ap gade m, ou pa gen pwoblèm, menm tan w t ap gade m premye fwa, oubyen ou pa t janm konn gade m, se wi, premye fwa w ap gade m, oubyen ou te konn abitye gade m, so, si ke ou konnen ou se yon moun ki pa janm gen pwoblèm, ebyen, ou ka pase videyo a w ale, ou pa menm bezwen rete pèdi tan la. Paske nou fè yon chèn kote ke n ap ede moun ki nan pwoblèm pran yon lòt nivo, yon lòt direksyon. Si ou poko abòne a chèn nan, se moman m envite ou pou abòne avèk chèn sa, epi aktive klòch notifikasyon an, epi konsa w ap jwenn tout videyo nou yo. Sè Mike se yon mè ki renmen nou anpil e ki gen yon objektif kote ke m konnen anpil nan nou ka rive fè kòb avèk telefòn ki nan men nou an. Ebyen, youn nan rèv mwen se ede nou kiltive yon espri pozitif pou nou konnen fè kòb la li menm li posib, li pa enposib. Vwala, apre kèlke minit, depi w fin abòne, ou aktive klòch la, ebyen m pral antre dirèkteman nan videyo a avèk tout pwen ke nou pote pou ou jounen jodi a. Si w abòne, w aktive klòch notifikasyon an, jis fè m yon siy epi konsa m ap kòmanse nan premye etap kisa w dwe fè pou fè kòb, pou aprann fè kòb, epi konsa pou rèv ou yo ka vin yon reyalite. Ok, ou fin abòne, ou fin aktive klòch notifikasyon an, ebyen ou fè kè m kontan, ebyen m ap antre nan videyo a dirèkteman jodi a. Pa bliye sijè a se, kòman aprann fè kòb ka fè rèv ou yo vin yon reyalite. Kòman aprann fè kòb ka fè rèv ou yo vin yon reyalite. Alright. Pa bliye m te di nou, kòb se yon reyalite, e aprann fè kòb se yon metye. Ok? Kòb se yon reyalite, e aprann fè kòb se yon metye. Si w pa t pran plim ou avèk kaye w, m envite w fè sa kounye a, paske talè konsa nan yon ti moman ankò, nou pral kòmanse avèk premye etap videyo a kote ke n ap aprann ou pou fè kòb. Si w pa kwè, ebyen apre videyo sa a, w ap gen yon bèl ide de kòman fè kòb li menm li fonksyone. E m garanti w, ou p ap regrèt ti minit ke ou pase avèk nou sou chèn sa a, Sè Mike, ann fè lajan sou entènèt la. Vwala, nou pral kòmanse. Premye etap. Premye etap pou fè kòb se idantifye rèv ou yo. Premye etap pou fè kòb se idantifye rèv ou yo. Mwen ekri l paske m pa vle pèdi etap yo. Wi, m konnen yo pa kè, men m vle ban nou etap yo egzakteman kòman etap finansyè la li menm li fonksyone. Premye bagay ki pou fè ou fè kòb, adè sou entènèt e kèlkeswa sa ou brase, nan travay kote ou ye, metye ke ou fonksyone, se aprann konnen, aprann konnen e ki rèv ou. Idantifye rèv ou. M toujou deranje lè machin sa yo ap pase ap fè bri, men pou le moman se plas sa m genyen, ebyen n ap kolabore avè m jiskaske nou jwenn yon lòt kote, kote ke pa gen pyès bri epi nou tande tout sa m ap di san pèdi tan. Pa bliye m di premye etap la se idantifye rèv ou yo. Alright. Dezyèm etap. Dezyèm etap se di tèt ou ou ka fè l. Se menm bagay sa m t ap di nan kòmansman videyo a, se gen yon espri ki pozitif. Kèlkeswa rèv ou a, di tèt ou ou ka fè l. Paske depi ke ou gen yon ti dout, ou p ap arive abouti avèk rèv ou a. Pa bliye kèlkeswa sa w panse ou ka arive reyisi l paske sèlman ou arive panse l. Si ou ka panse l, ou ka reyisi l tou. So, youn nan bagay ou dwe fè se di tèt ou ou ka fè l. Premye ou idantifye rèv ou yo, e dezyèm bagay ou di tèt ou ke ou ka fè l. Vwala. Idantifye rèv ou, dezyèm etap di tèt ou ou ka fè l. Twazyèm etap se ekri rèv ou. Ekri rèv ou or ekri rèv ou yo. Li gen dwa plizyè, li gen dwa se yon sèl, men ekri l. Ekri a li enpòtan. Lè w ekri yon bagay, li vrèman enpòtan. Ok? Jiska mentnan n ap pale la, nou gentan idantifye 3 gran etap, se idantifye rèv ou, di tèt ou ou ka fè l, sa vle di pozitif, e twazyèmman, se ekri rèv ou yo. Plis ou ekri rèv ou, w ap gade l, se plis w ap kwè nan rèv ou. So, se ekri rèv ou yo. E lè w ap ekri rèv ou, genyen plizyè etap. Koupe rèv la nan plizyè pati. Paske anndan rèv la, gwo, gwo tonton rèv ou genyen an, ou chèche l, ou koupe l an plizyè pati, ou ka koupe l an 4 pati, ou ka koupe l an 3 pati, eksetera. M pa konn ki rèv ou genyen, m pa vrèman ka ba w egzanp, men koupe rèv ou yo an plizyè pati. Epi ti kal pa ti kal, ou konnen yo di w, piti piti zwazo fè nich. Ebyen se pwen sa a ke nou fè la. So, se koupe rèv ou yo an plizyè pati. Sa se katriyèm etap, ok? Ou koupe rèv ou yo an plizyè pati. Ok? Non, se toujou kwè nan twazyèm etap la, eskize m, se toujou twazyèm etap la, lè w ap ekri rèv ou yo, epi ou fin ekri rèv la, epi ou koupe l an plizyè pati. Piti piti, zwazo fè nich. Menm tan m pa chonje tout pwovèb ayisyen yo, men ti sa a m chonje l paske li vrèman enpòtan nan lavi nou chak jou. Ok, katriyèm etap la se fè diferans de sa w bezwen a sa w vle. Hey, sa se pi gwo pwen an. Fè diferans a sa w bezwen a e sa w vle. Ok? Sa w bezwen e sa w vle. Ok? Menm sa ou bezwen yo ka vin tounen sa w vle si w pa byen pran ka de sa w ap fè. Pa egzanp, ou se yon elèv lekòl, ou vle reyisi 100 dola nan fen semèn nan, men manman w ba w 20 dola chak jou. Ebyen kounye a la, pate vann 20 dola. Men avan w kite lakay la, manman te fè dejene pou nou. Men pate a tèlman bon, ou vle pate sa. Wi, yo di manje se yon bezwen, men bezwen sa a li menm ki se manje sa, li vin tounen yon vle pou ou, paske li vin tounen yon anvi pou ou, paske se pa paske ou grangou, men se paske ou vle manje pate sa, se paske ou anvi manje pate sa, ki fè ou depanse 20 dola sa. Kounye a la, lè w rive nan fen semèn nan, ou p ap gen 100 dola, w ap gen 80 dola. Se sa ki rele sikoloji lajan an. Se sa ki rele espri antreprenè la. Ou dwe fè gran diferans antre sa w bezwen e sa w vle, sa w vle, sa w anvi. Ok? Sa w anvi demen ka vin yon reyalite, men ou dwe gen yon ekilib finansyè avan ou ale nan sa ou anvi a. Èske sa w anvi a, ou gen posiblite pou li? Èske sa w anvi a p ap kraze rèv ou yo? Li s on pwen ki vrèman enpòtan, katriyèm pwen an ki fè diferans, fè diferans antre sa ou bezwen avèk sa ou anvi, oubyen sa w vle, jan w vle rele l la. Ok? Ou dwe fè diferans de sa yo. E m garanti w, si ou pa vle fè diferans, m pa konnen kòman w ap reyisi rèv ou, paske diferans sa ou dwe fè l, paske w ap toujou s on moun k ap gaspiye, kwè yo rele gaspiye. Egzanp, yo di, bezwen se yon bagay ou bezwen pou viv, pa egzanp, kay, rad, manje, dlo, medikaman, ak materyèl lekòl. Nou konnen tout bagay sa yo n ap di la, yo se yon bezwen, men yo ka vin tounen yon anvi, yo ka vin tounen ke yon bagay ke w vle, men se pa yon bagay ou bezwen. Medikaman an sèlman p ap tèlman vin yon bagay ke ou anvi. Byen ke dèfwa moun nan pa menm malad menm, bon, jis anvi bwè yon konprime pou doulè, eksetera. Ou konprann? Men, manje ka vin tounen yon bagay ke ou anvi, rad ka vin tounen, ou konnen, jèn yo kounye a, yo gen rad, men y ap achte rad, yo gen rad, y ap achte rad, yo gen rad, y ap achte rad, ou wè? Li vin tounen yon anvi, pandansetan, ou pa ka manje, pandansetan, ou gen yon bagay ou bezwen reyisi pou achte, ou pa ka achte l, men w ap achte rad, w ap achte rad, chak pati ou gen yon diferan rad, w ap achte, w ap achte, w ap achte, w ap achte, ou pa janm bouke achte tout sa k vin nouvo sou mache a, fò w genyen l, eksetera. Ebyen, sa se youn nan baryè pou ou reyisi fè sa k rele kòb. Ok? Konnen diferans ki genyen antre bezwen e bagay ou vle yo se meyè fason ki ka ede w reyisi rèv ou. Vwala, n ap fini la. Se dènye pwen ke nou te genyen pou jodi a, ki se konnen diferans sa yo. Paske, vrèman vre, ti bagay sa yo, yo parèt piti, men si nou gade pwen sa yo m pataje avè nou jounen jodi a, nou p ap janm regrèt lavi a. So, pa bliye m di, fè diferans antre sa nou bezwen avèk sa nou anvi. Epi konsa, n ap kòmanse nan chemen pou nou fè kòb, e aprann fè kòb ka ede w reyisi rèv ou tout bon vre. Se te Sè Mike ki renmen nou anpil e ki te pote ti pwen sa a. M espere ke nou pa t regrèt ti tan sa a ke nou pase avè m lan. Si w poko abòne, ale fè sa, abòne, aktive klòch notifikasyon an, konsa ou va jwenn nouvo videyo ke n ap pote pou ou si Bondye vle. Nou renmen w e n ap travay pou ou. Mèsi, à la prochaine.